yon goumen Medson. Ki bò w ap vin dòmi la menm? Wè m ap dòmi? Ki bò w vin chita w ap dòmi la? W ap dòmi, mis. Pa fè m bagay sa. Kiyès k ap dòmi an? Men mwen ap dòmi. E ou k ap dòmi, gade, gade, gade je w. Sa pa ou gade moun ki sot bwè kleren. Ou genlè ap dòmi la lontan menn. Men tèlman w ap dòmi lontan ou gentan rive fè yon rèv. Mwen k fè rèv la? Ou fè yon rèv. Ou pap kite. Mwen m wè w fè yon rèv. Mwen k fè rèv la? Wi, yo di w fè yon rèv. Men ou menm, ou pap janm chanje. Oh, sa sa di? Yo di w fè yon rèv, w ap. Ou fè yon rèv pou mwen. Ou fè yon rèv, di e ou k fè l. Tèt chaje. Ebyen, sa vle di kounya ou k ap fè rèv yo pou mwen? E ou menm ki fè l. Ou fè rèv lan, ou wè n ap mache byen serye, n ap mache serye, e pa grendè ou t ap grendè non. N ap mache serye, nou tonbe nan yon twou. Piti. Nan rèv lan wi, ou wè m soti ou menm ou rete. Ou wè m soti? M soti ou rete. Kòman? Ou kòm se mwen ki soti. Ou menm, ou tou sanble a yon tou wi. Ou rete. Ou konnen w pi long pase m, e sa k fè ou k rete a wi. Si te gen pou rete, ou ki t ap rete. Ou menm ki rete papa. Ou enben, w ap tou ret nan tou a wi. Kòman sa? Bon m pa fè rèv, m pa nan tou. Kiyès ki fè l? Rèv sa pa bon pou ou non. Rèv sa pa bon pou ou. Epi ankò, epi ankò. Bon, an palan de sa frè, nou fè yon lajan nan bòlèt lan la frè, e pa ti lajan. E vre? Biyè, biyè, biyè. Oh, nèg, nou sove monchè. Nou sove, nou sove. Nou sove. Wi, ebyen ann pale. Ann fè kisa, ann pale de kisa? De kòb la, de lajan. Kòb pa m wi. Enben kòb pa w men, nou pral vibe. Haha di. Nou pral fè street men. Ki bagay sa? Enben sa vle di ou pa t ap ban m kòb la? Ki nan kòb la ou bezwen? An bèt. Men, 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 nan pòch sa. Sa vin fè makak la. Nan pòch sa l te ye. Kòman sa w ap fè kòb? An ou bras w ap. Tenten sa ap fè m la. Oh, sa m fè w? Ban m kòb la, kòb. Ki kòb sa menm? Kòb bòlèt la, kòb bòlèt. E toujou menm rèv la m ap eksplike w.